m pa wè. Mwen la m poze, m ap gade, lavi a di. W ap gad peyi a. M ap gad peyi a pitit, nou pa ka fè anyen. Peyi a di, aktivite pa fasil, n ap swiv moun mwen, sa w regle menm ou menm? Ah, ah, serye, pa peyi sa w pa ka fè anyen. Bagay imigrasyon sa tèlman bay pwoblèm. Yon bagay tèt chaje. Jan w ap pale la, se konsa m gen yon kouzen m ki sot Ayiti. Ah, depi avan yè, li di kounye a li travay pral bay tcheke pou li pou mwen, pou mwen si te ka degaje l. Kisa? Travay tèlman pa fasil pou moun isit pitit la. Men l pa fasil vre non, men m gen yon zanmi m, mwen pale avè l deja, li di m l ap fè m jwenn pou li, men depi m jwenn, m ap lage l pou l ka al degaje l, paske l pa ka al chita la, men nan peyi sa moun pa ka rete. Mwen m ap degaje l, m ap panse pou li paske l pa ka chita la menm, mwen menm tou m pa ka chita, men si m la mwen menm, mwen m pa ka kite l ret chita la tou, fòk li al degaje l, pou l chèche yon bagay pou l fè. Ok, li t ap bon wi, li pa ka vin la chita. Non. Anyen, anyen pitit. Epi li ye isi e swa al lekòl, sa son bagay pou fè. Wi, m ap fè l ale lekòl, m ap fè l aprann pale espanyòl la tou. Fò l konn lang lan, e al lekòl pou l ka aprann pale lang lan. Ya, m ap òganize sa pou li. Ok, li t ap byen bon pou li wi. Kisa? Wi. Tèt chaje. Bon, kilè pou nou poze sa menm? Ah, yon lòt fwa lè w tounen la, paske m pral al sòti avèk lòt kouzin mwen an. Lè l vini, yon lòt fwa lè w tounen ankò, m ap fè w wè. W a rele m? Wi, m a rele w. M ap tann lè l la dirèk. Wi, ou konnen, m a rele w. Kouzen. Cheri kouzin. Bon, sa w konnen k pase la? Mwen konnen m ap panse pou ou. Espanyòl la fò w kòmanse avèk li wi. Fò w kòmanse pale espanyòl pou lè w al achte, ou ka konnen kisa pou di. Paske se pa menm jan avèk Ayiti w ap di, m vin achte, m vle tèl bagay, m vle spageti, non e pa konsa. W ap byen di, fòk ou konn pale espanyòl la lè w vin achte pou di men kisa w bezwen an. Paske isi a e pa menm jan avèk Ayiti, tande. Men travay la m pral jwenn pou ou a, lè yo pou al chèche yon bagay tou nan travay la, fòk an espanyòl y ap di w li. Ou konprann? Kouzin mwen fèk parèt. Imajine w, m fèk parèt, m te ka kite m yon ti tan toujou. Non, tan pa fasil non, ou pa ka vin chita non cheri. Fòk ou kòman, e pandan w chita a tou fòk ou kòmanse aprann lang nan, e pa kreyòl yo pral pale avè w, ou konprann? Bon Vèni, dat m tande w ap pale ansanm avè l la, M tande w ap di l, ou pa janm di l konsa, m tande w ap pale avè l pou l al travay, men li di konsa li fèk vini, e pa kounye a fò ta kite l pran ti tan. Ou pa di l konsa isit la, se pa chita pou m vin chita konsa san l pa fè anyen. M pa di konsa li fèk vini pou l pa gen yon bagay l ap fè, e pa vre pou l gentan kouri nan yon bagay. Men fò w pale ansanm avè l. Anben, jan w pale avè l ou di l konsa pou l al nan travay li di li fèk vini an. Tankou veso sa yo m wè w ap lave la a, fò w pale ansanm avè l. Lè l vin la se pa konsa peyi a ye. W ap moutre l pou l lave veso, w ap moutre l pou l al pase swap. Lave veso, pase swap pou w pale ansanm avè l pou l konnen lè menm jan Ayiti ye a se pa konsa. Isit la moun pa sere fatra. Lè machin fatra ap pase, pou moutre l kote nou met fatra dèyè a. Pou l al pran fatra yo, pou l mete yo sou lari pou machin pran yo. Isit la moun pa M ap pale avè l, m ap pale avè l sou sa, men m poko ka monte ak bagay yo konsa. E pa konsa, e youn aprè lòt, men fò w pale ansanm avè l, e pa konsa chak jou l leve li chita, e tan l poko al nan travay la. Fò l ka ede nou, nou menm si nou nan ti aktivite, ou konprann mwen? Fò l ka fè yon bagay pou nou. Ebyen kouzin ou pa bezwen pale anpil avèk sa, m ap pale avè l, m ap òganize sa. Men kouzin, jan w te apresye m pa panse kon konsa m pral reyaji. M pa reyaji ansanm avè w, ou konprann sa m di w la kouzin, m pa reyaji ansanm avè w nenpòt ki jan. Nan peyi, m pa di konsa peyi a se yon peyi ki evolye ke sa, men nan nenpòt ki jan, se peyi etranje li ye. Li pa Ayiti. Depi w te gentan janbe fwontyè pou nan te ye, se peyi etranje. Sa deja, ou pa bezwen pale, m ap jere tout bagay. Men li di konsa jan m ap, non, m ap jere tout bagay. Men ou konnen fèk vini, e kwè konsa vre nou te akeyi, nou parèt la nou ti jan bagay, m ap jere sa, ok? Wi, m ap pale avè l, ok. Men pou Karina ba w kouraj, ou pa di li sa. Non, men an nou vin pale yon bagay. Ou konn sa k pase? Lè l vin la, m di w konsa, m pale ansanm avè w, m di w konsa, men sa pou l fè, men sa pou l fè. Ou pa te konprann sa pou l fè a, fò w fè l lave veso. Fò w al chèche travay pou li pou l wè peyi Sendomeng se pa konsa l ye nan nenpòt kote. la viv la, m pa ka ba w pase tande. Anben lòt semèn nan lè l gate nan men w, lè yo fèk vini konsa l bon, lè yo fèk vini konsa l bon, ou konprann mwen? Lè yo fèk vini konsa. Ok kouzin, ou pa bezwen pale ok, ou fin pale. M ap òganize tout bagay ok, ou pa bezwen pale. An ok. Lòt semèn nan piga w di konsa m te pale w. Lè yo fèk vini konsa, se tou lè yo fèk vini an pou tou pwofite yo wi. Se pa sa yo gate nan moun nèt. Ok, ou pa bezwen pale, m ap aranje tout bagay ok. Mèsi. Ah, mwen jwenn solisyon an tande. Anpil fwa ou di w abòne avèk chanèl YouTube aktè ou renmen an, aktris ou renmen an. Ou pa ka jwenn videyo l lage yo. Men sa k fè sa tande, ou abòne avèk chanèl YouTube li a, ou pa peze ti klòch la. Ou tande, mwen pral montre w kisa k ti klòch la, men sa. Ou wè depi w abòne avèk yon chanèl, ou pa peze ti klòch la. Gade, gen 3 ti klòch. W ap monte anlè a. Gen yon ti klòch ki gen 2 zòrèy. Men li, 2 zòrèy. Ou wè? 2 zòrèy. W ap annik peze ti klòch la. Depi w fin peze ti klòch la, chak videyo l lage, w ap jwenn li. Ou pa bezwen fatige w. Mwen la pou nou. Tchaw. Bon, gade, sa n ap fè la? Sa w ap fè la? M te pa, ou konnen m te pale ansanm avè w deja, m te di w konsa, isit la moun pa chita, m gon gen rad la, m ap fè w pou, m ap mete w nan lari, m pral mete w, tan yo poko chèche w pou travay la, m ap mete w nan lari pou al vann rad pou mwen, paske moun pa chita isi a, wè. Ayiti, yo rele sa yo krèm mayi, men li. Sa yo rele yo krèm mayi, isit la Sendomeng nan yo rele yo labò. Kouzin m pap ka fè bagay sa kouzin, ki jan m Ki jan w pap ka fè l la? Ou pa konn abitye vann bagay nan lari. Non, yo pa abitye vann bagay nan lari, e pa konsa w vann li a. Bon jan yo vann li isit la. Ou wè gason isit, depi yo pa jwenn travay konstriksyon pou yo travay, se sa y ap vann wi. M te gon klòch la pou m wè ki jan, e konsa mwen mennen. Wè sa, se yon klòch li ye. Lè w wè w ap vann li an, sa vle di m ap montre w. Vini, kanpe la. Leve non. Nan men leve pou m montre w yon bagay m ap montre w. Leve, leve, leve. Kanpe la. Men w ap kenbe klòch la, sa se ou menm ki kenbe klòch la. Sa se yon bagay ki nan men w. Si se yon igout nan men w pou pouse l, epi w ap fè konsa. Krèm mayi, krèm mayi. Si se Ayiti w te ye, w t ap fè l konsa. Men kounye a, e isit Sendomeng ou ye, yo pa konn sa k rele krèm mayi a. Li rele helado. Kounye a w ap mache konsa, w ap di, helado, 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 helado. Llegó helado, helado.